M ap salye laprès pale, ekri ak televize, e sitou sa ki an liy yo. Non pa m se Duclair Fernando, e jodi a nou vle kòmanse avèk de mo de senpati, de mo de kondoleyans a landwa de moun ki Bèlè, k ap soufri, ki nan ensekirite. A kèlke mèt de Palè Nasyonal, nou wè moun sa yo ap soufri. Men n ap di moun Bèlè kouraj. E yon jou l ap jou. Lòt bagay ki gen la, nou kapab konprann ke sitiyasyon peyi a li konplike. Nou kapab swiv sa. Ensekirite ap moute, e pastè Ketan mouri. Nou ka konprann desann-dè-lye mesye Nazaire fè o nivo de la Cour supérieure des comptes. Nou ka konprann ke krèy elektoral ki moute a, gen anpil pawòl pou n ta pale jounen jodi a. E si n ap konprann byen ke n ap wè ke lè n ap vote enkilt, lè nou chwazi moun ki enbesil, moun ki pa gen kapasite pou dirije peyi nou, sa yo akouche, yo akouche mizè, yo akouche koripsyon, yo akouche vòl, yo akouche krim. Se sa moun sa yo fè senpleman. E nan kesyon krèy elektoral la, e Jovenel Moïse, nou wè l chwazi de seri de moun pou fè yon krèy elektoral prezidansyèl. Sela ve di ke l chwazi de seri de zanmi, de seri de sousou, de seri de thuriféraires, de seri de subaltèn ke Jovenel Moïse chwazi. E nou wè ke yo bezwen vyole konstitisyon peyi a lè yo pale de referandòm. Enben, nou menm ki se òganizasyon popilè, nou menm ki se òganizasyon de baz, nou klè sou pwen sa ke nou di, jounen jodi a se la mobilizasyon. Nou di nou pa rekonèt konsèy elektoral la. Nou di ke jounen jodi a se la mobilizasyon. Se mobilizasyon ki pou deboulone Jovenel Moïse. Se poutèt sa ke nou pral prepare yon kalandriye daktivite. Se poutèt sa ke nou gen yon pakèt moun k ap prepare kalandriye daktivite, pakèt militan politik, òganizasyon de baz, pou ke nou pran beton an nan jou k pral vin la yo. Konfrè m yo, kamarad mwen yo, pral ban nou plis detay nan aktivite sa yo. Mèsi. E li p ap yon peche si ankò yn fwa nou salye kouraj laprès jodi a ki sèvi zye avèk zòrèy popilasyon an. E kòm tout moun konnen, non pa m se Patrice Célestin, nou se sendikalis nan ledikasyon, an menm tan nou se yon militan politik angaje o nivo de Fanmi Lavalas e Sektè Demokratik. Pozisyon pa m oubyen artikilasyon pa m jodi a, li ap akse premyèman avèk 3 kategori de moun. Aprè nou gen kamarad nou ki pral bay kalandriye e batay ki pral mennen pou pli ta jiska 7 fevriye 2021. Men bon, premye tranch nan batay la, m panse se li nou pral bay la, ki ap ajanse antre mwa septanm lan e mwa doktòb la. Mwen vle pale avan nou bay kalandriye yo. Paske apa de kalandriye a nou pral genyen tou, gen de sit-in spontane, jan kamarad Fernando te di talè a. Pa egzanp, Lakou dè kont, Lakou dè kasasyon, jodi a nou wè k ap pèsekite pa ekip tiran, ekip apranti diktatè ki nan tèt peyi a jodi a, nou pa ta kapab rete endiferan jodi a pou nou pa pote sipò nou bay mesye dam Lakou dè kont yo. Nou pa ta ka rete endiferan tou. Lakou dè kasasyon jodi a la, kote nou konnen an dwa, yo di si pa gen enfraksyon, si pa genyen krim, si pa gen deli, pa ka gen pèn. Ebyen jodi a la, nou konnen mesye dam sa yo ki nan krèy elektoral sa k monte a la, jodi a yo pa prete sèman sou konstitisyon an. Lè w pa prete sèman anba konstitisyon an, pa genyen agiman jiridik pou yo ka penalize w. Paske an dwa, lè w prete sèman anba konstitisyon an, lè w komèt yon krim konsa, yo fè w pajir an dwa jiridik, se konsa yo rele l. Men vi ke mesye sa yo se yon pakèt nèg nou ka di se yon bann enpostè, yo pa pase devan lakou pou yo prete sèman, jodi a n ap wè mesye Jovenel Moïse al enstale yo. Men jodi a nou menm nou prè, nou pa bay dat pou sitin yo. Nou pral bay dat pou ansanm aktivite ki gen pou fèt yo. Men sitin yo pral fèt di manyè spontane. Menm jan avè nou t al fè l devan anbasad ameriken. Nou leve, epi tout militan youn konn nimewo telefòn lòt, nou debake devan anbasad. E n ap tounen ankò devan anbasad ameriken an. Paske nou konnen manman krèy la se madanm Sisonn. Marenn krèy la se madanm Lalin. E papa krèy la se Donald Trump. E restavèk k ap siveye krèy yo se Jovenel Moïse. M ap reprann pou nou. Manman krèy la se madanm Sisonn Lalin. E nou gen Lalin se marenn krèy la. Papa krèy la se Donald Trump. Epi nou gen Jovenel Moïse kòm yon restavèk. Se li jodi a la kòm yon sèvil yo mete pou siveye krèy la. Kidonk, mwen te di mwen pral pale avèk militan m yo. Nou pral pale avèk yon lòt gwoup moun ki se ti mesye avèk gita yo. Militan politik yo, n ap di yo jodi a l'heure est à la révolte. Kèlkeswa militan w ye a, Kèlkeswa apatenans ou jodi a, m panse tout moun nou gen yon ènmi komen ki se phtk e jodi a ki genyen dezyèm vèsyon an ki gen Jovenel Moïse enpostè, enkilpe ki nan tèt li. Jodi a m panse kalandriye sa k pral bay la la, se pa kalandriye sektè demokratik, se pa kalandriye pitit Desalin, se pa kalandriye Fanmi Lavalas, se pa kalandriye Fizyon, se pa kalandriye OPL, se kalandriye pou tout moun jodi a ki di non avèk sa k ap fèt la la, paske kote nèg yo pran je peyi nou an la, fòk gen sitwayen ki se pitit Tousen Louvèti, ki se pitit Desalin, ki se pitit Makandal, ki se pitit Kapwa Lamò, ki di non halte la. Nan sans sa, panse tout militan jodi a la, fòk nou dòmi avèk tenis nou mare nan pye nou, bòt nou mare nan pye nou, pou lè n ap fè mouvman spontane yo, ni mouvman jodi a nou genyen la ki liste yo, pou ka prè pou mennen batay la. Dezyèmman, nou gen yon dat ki enpòtan pou nou ki se 17 oktòb, m panse kamarad la ki nan lis sa nou pral bay la la. Nou konnen tout moun se yon defi nou ye, nou te ye pou Jovenel pandan tout manda l la la l pa ka ale pon wouj. Men nou menm militan, nou pa ta rete kwè se dènye ane manda l la pou n ta ba l chans sa a, pou n ta ba l benediksyon sa a pou l ale pon wouj. Se sa fè n ap di, nou wè jodi a gangsterizasyon k ap fèt nan peyi a, se pou pèmèt ke li ka ale pon wouj anba a. Men n ap di ti mesye yo anba a, n ap di jodi a nou menm yo pa ènmi nou. Paske se yon gwoup moun ki majinalize yo ye. Se de moun jodi a la ki viktim de sistèm sa a. Paske jodi a ou wè nèg ki vin a zam yo, nèg ki gen aksè nan dwàn yo, ki gen aksè pou vin ak kontenè, pou aksè vin avèk batiman zam yo, jodi a yo tout yo la. Nou ap wè yo menm lè yo fin ba yo zam nan, yo fin sèvi avè yo, yo tiye yo. Ebyen n ap di ti mesye sa yo jodi a la, lajan Jovenel Moïse ap bay la se pa lajan l li ye. Pran lajan an. Men kanta pou Jovenel Moïse desann anba pou al souye moniman papa nasyon an, n ap di se raseta. Sou baz sa a, n ap di ti mesye rejann nou. Tout militan, paske 17 oktòb la, se yon dat ki enpòtan li ye pou nou, pou nou tout militan de baz, sendikalis, tout moun jodi a ki kwè ke sa k ap fèt la la a, se pa la gouvènans, se la movèz gouvènans ke nou kanpe anfas li pou nou mete yon defi, pou nou di halte la. Mèsi bokou. M ap pase kamarad la k ap bay lis tout ansanm aktivite ke nou genyen pou peryòd mwa d'oktòb la. Pèmèt ke m salye laprès, pale, ekrit e televize, e medya an liy yo, sitou. Mwen se Didier Benel, kowòdonatè nasyonal adjwen Alyans Pèp. Jodi a yon lòt fwa ankò, nou prezan nan mikwo laprès, kote ke nou pral gen yon ansanm daktivite ke nou pral pale de yo nan kalandriye de mobilizasyon ke popilasyon an, ke nou menm o nivo Alyans Pèp e sektè demokratik la e tout lòt pati politik, òganizasyon de baz, pral gen pou nou fè nan jou k ap vini la yo. Men avan menm nou kòmanse, pèmèt ke mwen kòmanse pa di, gen de konsta ke nou menm o nivo Alyans Pèp, nou fini pa fè anndan peyi a. Nou vin rekonèt ke tout debri, tout fatra ki genyen Lèzetazini, se ann Ayiti li vle debake yo. Pa bliye, yo ba nou fatra pèpè, tout vye machin, tout lòt vye debri ke yo gen yo vle se ann Ayiti pou yo debake yo. Menm fatra diplomat, se Ayiti pou yo voye yo nan diplomasi a. Ebyen se sa k fè jodi a nou menm, o nivo Alyans Pèp, nou toujou kanpe devan tout enjerans ke moun ki swadizan di yo se zanmi peyi Dayiti ap fè anndan peyi a. Ebyen jodi a nou menm nou te di l, menm jan nan konferans de près ke nou te bay la, e 7 out ki sot pase a, lè nou te lanse kesyon krèy elektoral la, ebyen nou te di krèy la, objektif krèy la li menm, li la pou l sèvi kliyantèl li avèk moun k ap fè l yo. Sa vle di popilasyon an pa gen anyen pou l wè nan kesyon krèy elektoral la. E se sitou, nou menm nou te di, anndan konstitisyon ke nou genyen an, yo pale nou de fòmasyon konsèy elektoral pwovizwa e konsèy elektoral pèmanan, yo pa pale de krèy elektoral. Sa vle di moun sa yo pa t ap ka prete, yo pa t ap ka prete sèman devan lakou paske moun sa yo, peyi a e konstitisyon an pa gen okenn kote ke yo rekonèt krèy elektoral. Ebyen n ap avanse pou n ale sou kesyon dat ke nou genyen yo. Pa bliye 30 septanm, kisa 30 septanm reprezante pou popilasyon an. Li vin yon dat istorik e se sa k fè chak ane ki rive, nan chak ane yo depi 30 septanm nan rive nou toujou konnen gen mobilizasyon k ap fèt anndan peyi a. Vi avèk masak ke menm ekip moun sa yo, pa bliye moun sa yo nou te di, moun sa yo, yo gen sa nou te kapab rele e kesyon masak, li fè pati de adn moun sa yo, masak la menm, li fè pati de adn ekip phtk a. Ebyen jodi a nou di 30 septanm nan se dat kote ke moun yo te fè masak ki pral genyen, m kwè pral gen 30, 33 zan. depi ke yo te yo masakre yon pakèt moun nan Riyèl Vayan. E pa bliye tou 2 oktòb, nou genyen manifestasyon k ap fèt nan rejyon Lèpal nan, ki se Leyogàn, ki pral gen Tigwav, Gran Gwav ladan l. Tout rejyon yo ap rejwenn ansanm pou nou kapab al fè yon gwo mobilizasyon k ap fèt nan rejyon Lèpal nan, k ap fèt Leyogàn. Nou envite laprès, nou envite tout popilasyon an pou yo kapab vin patisipe nan mouvman de mobilizasyon leve kanpe sa a kont ti tòktòk ki nan tèt palè nasyonal ki se Jovenel Moïse. Ebyen pa bliye tou 5 oktòb nou genyen ekspozisyon foto tout moun bini, anbasad amerikèn, Jovenel Moïse tòktòk, Jean Rebel Dorcéna avèk gang ke yo kreye anndan peyi a ki se G9 e alye an fanmi asasinen anndan peyi a nou gen pou n al fè ekspozisyon foto moun sa yo devan lemond antye 5 ak 6 oktòb anndan peyi a. E pa bliye kamarad la te sot pale de lòt aktivite spontane ki kapab fèt anndan peyi a, menm jan nou te wè sa k te fèt dènyeman devan anbasad amerikèn, ebyen jiskaske nou rive jiska 17 oktòb ki pral gen gwo mobilizasyon jeneral ki pral fèt nan 4 kwen peyi a, dènye soulèvman ki ta dwe fèt anndan peyi a pou nou kapab evakye ti tòktòk ki nan tèt palè nasyonal la ki rele Jovenel Moïse. Ebyen jodi a nou menm, nou kwè ke apre 17 oktòb, Tout popilasyon an dwe leve kanpe pou nou kapab evakye ti tòktòk ki nan tèt palè nasyonal la. M pa kwè jodi a nou ka, tout moun kapab pral rete pou nou pral pale de 7 fevriye 2021. 7 fevriye 2021, se dat konstitisyonèl, se dat dekrè elektoral ke ti tòktòk ki nan palè nasyonal la t al nan eleksyon te bay dat limit ki se dènye jou manda l. Men nou menm popilasyon an, Vi avèk tout sa ke nou menm jodi a n ap konfwonte anndan sosyete a, vi avèk masak ki fèt Lasalin, Bèlè, Tokyo, Kafoufèy, Site Solèy, e pa bliye jodi a, nou nan, nou ta dwe nan ane akademik 2020, 2021. Pa bliye timoun Lasalin jiskaprezan, yo nan ane akademik 2018, 2019. Pa bliye gen de timoun tou ki toujou nan 19, 20, ebyen gen yon bann lekòl tou ki nan 20, 21. Ebyen jodi a nou di, menm lè nou toujou ap pale de yon edikasyon de plizyè vitès, ebyen nou di edikasyon sa a li pa bon pou nou paske se antere l ap antere nou. Ebyen jodi a m kwè tout sitwayen dwe konsyan pou nou kapab evakye ti tòktòk sa a ki nan palè nasyonal paske jodi a depi Jovenel Moïse tòktòk moute nan tèt peyi a, M bezwen yon moun ki di m ki ane akademik anndan peyi a nou rive boukle anndan peyi a. Ebyen jodi a li klè, nou di olye ke rejim sa a ta vini pou l ta kapab rezoud e solisyone pwoblèm popilasyon an, ebyen nou di se anpire li anpire li anpire l. Ebyen sou baz sa a nou di fòk nou leve kanpe avan menm 7 fevriye 2021 an rive pou nou evakye Jovenel Moïse tòktòk nan tèt palè nasyonal. Mèsi. Se te Didier Benel, kowòdonatè nasyonal adjwen Alyans Pèp. Didier, nou pale de mobilizasyon jeneral 17 oktòb, ki fòm mobilizasyon sa li menm la pran jou samdi kap 17 oktòb la? E pa bliye nou menm nou se demokrat. Antanke demokrat nou gon sèl bagay pou nou di se mobilizasyon. Paske moun sa yo nou konnen yo menm se kriminèl yo ye. Moun sa yo menm yo gon pwojè diktatoryal kote ke pou yo kapab enpoze moun nenpòt bagay anndan peyi a. Ebyen nou menm nou gon sèl fason ke nou kapab mande yon moun Pou nou evakye l kote li a, se mobilizasyon popilè. Se tout moun soti lakay ou. Kèlkeswa sa ki anndan lakay ou, mete l deyò nan lakay ou, bloke zòn lakay ou, kanpe, mande pou Jovenel Moïse Tòktòk evakye nan tèt peyi a. Se sèl sa ke nou menm nou ka mande paske yo menm, yo gen sa nou rele òganizasyon kriminèl ke yo kreye anndan katye popilè yo. Nou menm nou pa gen nèg a zam. Nou menm nou pa ka, nou pa ka itilize vyolans antanke demokrat pou nou di n ap deloje ti tòktòk la. Men jodi a nou menm se sèl pa mobilizasyon ke nou kapab deloje tòktòk ki nan tèt palè nasyonal la ki se Jovenel Nou ka tann nou ankò a yon lòt peryòd peyi lòk? Wi l posib. Peyi lòk la, premye bagay pou nou konnen e pa opozisyon ki te vin a peyi lòk la. Se enkapasite nèg sa yo ki la. Se enkapasite ti tòktòk ki nan tèt palè nasyonal ki rele Jovenel Moïse la ki pa ka jere anyen. Ki pa konprann anyen nan anyen, ki konprann li konprann tout bagay tou menm lè l pa konprann anyen nan anyen. Kòm jodi a, kòm yon rate, yon nèg ki pa menm fè filo, ki rive prezidan, ebyen kòm jodi a li rekonèt, vi avèk entèlijans tout moun, a tout moun, kòm si m te kapab di tout entèlektyèl ki gen anndan peyi a, kòm li menm aksidan politik fè li rive la, ebyen l konprann li entèlijan pase tout moun. Ebyen m di, Peyi lòk ki konn genyen yo, se pa opozisyon an, se vi avèk enkapasite gouvèneman ki la a ki konn vini avèk peyi lòk la. Tout bagay posib samdi 7 oktòb la. Tout bagay posib. Pou m fè, pou m fè yon lyen avèk, pou m fè yon lyen avèk sa kamarad la te di talè a. Peyi lòk la, se lenkonpetans, se enkapasite pouvwa an plas la ki bay peyi lòk la. Se movèz jesyon de pouvwa an plas la ki bay peyi lòk la. Se la frustration populaire. Moun yo fache, moun yo nève, moun yo bloke. Cela veut dire que se enkapasite pouvwa ki bay peyi lòk la. Sou kesyon manifestasyon ap di a, li toutafè nòmal. Manifestasyon lari a se yon ekspresyon de ralbòl popilasyon an. Se yon ekspresyon ke pèp la di l pa kapab ak Jovenel ankò. Se sa k fè ke talè a m te di l, o depa, nan entwodiksyon an, m te di ke lè w ap vote, lè y ap ba nou de seri de enkilt, de seri de nèg ki pa gen anyen arevwa politik, de seri de nèg swadizan ki gen de seri de tirifèrè, de seri de sousou, de seri de entèlektyèl ba vant bò kote yo, y ap toujou kondwi peyi a nan sa. Sa vle di se krim, se vyolans, se ensekirite, se tout bagay sa yo l ap poze avèk peyi a. Se poutèt sa mwen di nou, mobilizasyon an, li kòmanse dòzedeja. Ok.